jodi a. Non pa m se Sann, se pi kout pou Sandwich, donk m koupe l pou tout moun kapab pwononse non m paske non m twò long. Donk rele m Sann, jan nou wè l ekri nan sou chèn nan. Sa se premye videyo ke m ap pataje ansanm avèk nou. M fèk kòmanse YouTube channel mwen an. M gen plizyè videyo, bèl videyo ke m rezève pou nou, ke m vle pataje ansanm avèk nou. E videyo sa, premye videyo sa, m te vle fè l pou m te kapab prezante tèt mwen e fè nou konnen kisa ke n ap jwenn sou paj YouTube sa. Avan ke m kòmanse e avan ke m kòmanse pale de kisa nou pral jwenn sou paj sa, sou chèn YouTube sa, m te vle pataje yon ti vèsè ansanm avèk nou ki se nan Kolosyen 3 vèsè 13 ki di, Supportez-vous les uns les autres, et si l'un de vous a une raison de se plaindre d'un autre, pardonnez-vous réciproquement, tout comme le Seigneur vous a pardonné. M te vle pataje ti vèsè sa ansanm avèk nou. Bondye se yon bagay ki, Bondye se yon moun nan lavi m ki trè enpòtan e tout sa, tout sa m ap fè m toujou mete l an premye ladan l. Donk videyo sa yo, lè n ap gade yo, m toujou, m ap, a chak fwa m ap eseye pataje yon ti vèsè ansanm avèk nou. Donk vèsè pou jodi an se te Kolosyen 3, vèsè 13, pou nou aprann padone e pou nou aprann sipòte youn lòt. Ok, donk videyo sa jan m te di nou an lè m fèk kòmanse an, se pou m pale un petit peu de mwen. Non pa m, m di non m deja ki se Sann, mwen gen 28 an, mwen marye ansanm avèk Brian Arthur ke malerezman m pa, ki pa avè m nan moman an. Si nou vle konnen plis sou istwa sa, na kòmante epi ma eksplike nou l an plis an detay. Men nan moman an, mari m pa ansanm avè m. Mwen renmen fè manje, mwen renmen dekore, mwen renmen gad televizyon, mwen renmen tande mizik peyi m, mwen renmen tande mizik lakay mwen. Mwen se ayisyèn, jan nou tande m pale kreyòl, donk se Ayiti m sòti, mwen se youn nan nou, menm si m p ap viv Ayiti nan moman an, m kite Ayiti depi m te gen 16 an, menm si m p ap viv Ayiti kounya, men se Ayiti m sòti, se peyi m li ye, se la m gen pou m tounen on jou. Ok, donk nan pou chèn sa m gen plizyè, plizyè, plizyè ide pou nou. M gen anpil videyo deja ke m gentan prepare pou m pataje ansanm avèk nou. Donk si nou vle konnen un peu plus de mwen, si nou vle wè tout videyo, tout bèl videyo ke m genyen pou m montre nou yo, ale, ale abòne ansanm avèk chèn nan. Pataje chèn nan ansanm avèk fanmi w, avèk zanmi w, e m ap ouvri a de bra m pou m di nou mèsi, pou m akeyi nou nan fanmi mwen an. Donk m kòmanse chèn nan pou kont mwen, paske jan m di nou an, mari m li pa ansanm avè m, li pa isi, li pa Kanada. Bon, an pasan m ap viv Kanada. M ap viv Kanada. Donk se sa, chèn nan se jis mwen menm ki sou chèn nan pou kounye a. Men lè mari m vini ansanm avèk tout timoun li yo, se ap on lòt bagay, se ap on lòt istwa, se ap lòt bèl videyo, bèl bagay. Donk sou chèn sa, jan m di nou an, m gen pou m pataje ansanm avèk nou bèl, donk nou gen pou n pale, m ka pataje konsèy ansanm avèk nou. Si nou gen kesyon tou, m ap reponn nou jan m kapab. M ap pataje de resèt ansanm avèk nou. M renmen fè manje anpil. M pa yon kwizinyè, m pa yon kwizinyè, men m renmen fè manje anpil. Donk m ka pataje kèk resèt ansanm avèk nou. M ka pataje, si nou enterese a jan m fè makiyaj mwen an, m ka pataje videyo sa ansanm avèk nou tou. M ka pataje videyo vwayaj, lè m an vwayaj, blog, vlog, lifestyle, style de vie, konsèy, resèt, dekorasyon, Tout bagay sa yo nou pral jwenn sou chanèl sa. Donk, jan m di nou an, pataje an gran nonb, abòne an gran nonb, epi vini montre m love sou chèn nan. M pa ka tann pou m aprann konnen anpil, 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 anpil nan nou. Donk pou sa, fòk nou abòne, abòne, e, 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 e. Ok. N ap fè yon ti kanpe la. Donk sa se premye videyo ke m te gen pou m pataje ansanm avèk nou, pataje l ansanm avèk lòt zanmi nou, pou nou kapab ede chèn nan grandi. Ok? Donk, mèsi tout moun ki te gade videyo sa, ki te pran tan pou gade videyo sa. E m swete ke m te kenbe atansyon nou pou nou ka abòne, pou nou kapab pataje ansanm avèk lòt fanmi nou, lòt zanmi nou, e pou nou kapab wè lòt videyo ke m genyen pou nou, pou m pote pou nou. Nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt, mwen ki di nou sa. Donk, abòne, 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 abòne. Mèsi deja, mèsi, mèsi, mèsi. Bye!